Gwo pawòl anpil, gwo diskisyon fèt sou rezo yo konsènan pitit atis Roody Roodboy. Se pa pou premye fwa ke y ap di timoun Roody Roodboy la se pa pou li. E okòmansman, yo te di se pou yon papa, yo te menm konpare pitit Roody Roodboy la avèk swa yon Afriken ki rele Gran M, yo te menm di se moun sa ki papa timoun Roody a. Imajine w yon moun jis an Afrik e madanm Roody Roodboy Ayiti. Rete branche pou plis detay mes amours, ok. Dimanch 2 me 2021 an, yo te pran pitit Roody Roodboy la, yo poste l sou rezo a pou yon dezyèm fwa. Lè Roody pa t ko vle poste pitit li sou Facebook oubyen sou rezo yo, li te menm pa t vle kite moun wè vizaj li. Men li te sòti yon mizik pou madanm li, lè sa li te tou bay wè vizaj timoun nan. Se depi lè sa, rezo sosyo yo ap denigre pitit atis Roody Roodboy la. Yo te menm konpare timoun sa avèk Master Brain, ki se yon lòt gwo atis, ensi ke yo te konpare li avèk yon Afriken ki rele Gran M, yo te menm di se mesye sa ki papa timoun Roody Roodboy la. Nou konnen mes amours, menm si ta genyen 99 bagay ki bon, le jou ou ta gen yon grenn ki mal, se mal la y ap kapab kapte. Nou konnen depi lè ke y ap pede sal non Roody, di de seri de bagay, depi lè afè maladi an, yo te di, swa Roody te pran pòz li te malad, e poutan se pa t vre, anpil moun te lapide l. Se depi lè sa tou, anpil moun te vin dezapresye Roody. Men afè timoun pa ta dwe sipoze antre nan jan de aktivite sa yo. Men jounen jodi a, gen anpil moun ki di pitit la se pa pou Mamòl ansanm avèk atis Roody Roodboy. Men gen moun ki di pitit la sanble de kout dlo ak Brain, tèlman yo sanble. Egzakteman, lè nou verifye foto nou sot wè pi devan, e nou wè ti dan timoun nan, li sanble avèk Master Brain. Yon timoun oubyen kèlkeswa moun nan ka sanble avèk yon moun, men sa pa di pou otan se li ki papa l oubyen li gen dwa pa menm fanmi li menm li sanble avè l. Men nasyon pa nou an, yo vire bagay yo lekontrè, sètadi on fwa ke timoun nan sanble avèk Master Brain ki se yon atis ayisyen, yo fè konnen ke Mamòl ki se madanm atis Roody Roodboy, sètadi li te ansanm avèk Master Brain, se pou Master Brain li te ansent, se pa pou Roody Roodboy. Anpil moun mes amours, gen moun ki di fè kòmsi nou pa wè timoun nan sanble avèk Stanley Georges. Okòmansman lè yo te fèk mete timoun nan sou rezo, gen moun ki te di se avèk Stanley Georges li sanble, sètadi yon lòt moun. Men jounen jodi a yo di se Master Brain. Gen anpil moun ki di, ebyen sa nou vle fè la, e pou nou fè Roody Roodboy fache, pou l kapab al fè yon tès ADN, pou l kapab konnen èske timoun sa se pou li. Ta sanble ke Rutshelle jwenn jistis li. Sètadi, on fwa ke yo di timoun nan pa pou Roody Roodboy, sètadi nou konnen Roody Roodboy te ansanm avèk Rutshelle, gen moun ki di ke sanble diskisyon sa ki vin sanse genyen an, sètadi lè yo di timoun nan pa pou Roody Roodboy la, se pou Master Brain, sètadi nou konnen tout sa ki te pase ant Roody Roodboy avèk Rutshelle, kounye a yo di ke Rutshelle jwenn jistis li konsènan sa ki pase la. Nou wè kòman nasyon an fouyanpit, jan granmoun yo di yo, mes amours. Sètadi sa se pitit Roody Roodboy la. Ou wè ti dan l? Ti dan l pa menm jan avè papa l. Ou konprann? Men lè w gade fwon papa l, ou gade vizaj li, w ap wè yo sanble. Li pa fòseman pou timoun nan sanble avè papa, avè manman, mes amours. Men nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. Nou pa ka di pitit sitwayen an pa pou li. Gen yon moun ki te di Roody pran nan kout pitit, humm, pito m te sere pitit, pito l te sere pitit la li pat montre figi l, lè l gen 20 tan omwen li ta fon ti sanble, li ta fon ti sanble avè l paske kon konnen depi yo abitye anpil yo ta vin sanble. Ou tande? Sètadi moun sa li menm li fè konnen ke pou Roody Roodboy pat ko poste pitit la, li te sipoze ret tann jiskaske l genyen 20 tan. Moun sa yo. Gen anpil lòt moun ankò ki di ou kwè Roody ta pran nan kout bebe Jezi, misye ta anraje si l pat si l pat tou fè ADN nan lopital la. Nou tande? Sa di pitit moun nan pou li, se moun yo k ap di pou l al fè tès ADN. Sètadi fason moun yo ap pale anba foto timoun nan ke yo poste sou rezo an. Sètadi Roody Roodboy a fè kòlè, la al post, la ale fè tès ADN pou l kapab konnen èske timoun nan se pou li li ye mes amours. Ebyen se konsa mes amours nou wè kòman moun yo tap lapide Roody Roodboy ensi ke gen moun ki byen pale. Tankou moun sa li menm li te di ke pou Roody Roodboy te toujou sere vizaj timoun nan, li pat bezwen moutre l sou rezo yo e pou l te tann jiskaske l te gen 20 tan pou l kapab montre l paske lè l vin moutre l sou 20 tan, lè sa timoun nan ap gentan abitye avèk papa l ki se Roody Roodboy e nan aprè lè l ta vin gen 20 tan l te gen dwa montre l paske l ap gentan vin sanble avè Roody Roodboy paske lè 2 moun ap viv ansanm len kapab vin sanble avèk lòt se sa moun sa fè konnen. Se terib hein. E gen yon lòt moun ki di tou bat pitit la bat pou l ri tankou Roody se souri papa l ki monte. Nou tande? Jan nou wè kòmsi nou wè Roody Roodboy ap fè bouch li kòmsi pou l ta wè, pou l ta ri menm jan avèk bebe a, pitit li a, nou wè li pa ri men lè nou konpare souri pa ti bebe an avèk Master Brain, nou wè pa gen diferans. Se pou rezon sa nou wè vizaj timoun nan avèk tout ti dan griyen yo, nou wè li sanble avèk Master Brain. Se pou rezon an anpil moun di Mamòl ki se mari atis lan, se avèk Master Brain li genlè te kouche, li fè timoun nan. Ensi ke yo te di se yon sèten de Stanley ki papa timoun nan, aprè sa yo di se Master Brain, aprè sa yo te pran vizaj timoun Roody Roodboy lan, yo te konpare vizaj ti lòt moun ki ap viv an Afrik lan, yo te konpare l ansanm avèk timoun Roody Roodboy. Sa te fè anpil pawòl anpil mes amours. Men fason moun yo fè la se jis pou Roody kapab al fè yon tès ADN pou l kapab konnen èske timoun nan sanble avèk, èske timoun nan se pou Roody Roodboy li ye oubyen èske se pou Master Brain. Se konsa mes amours, m swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Se foto pitit Roody Roodboy la yo te poste sou Facebook, sou rezo yo, anpil pale anpil, gen moun ki te menm voye Roody Roodboy al fè tès ADN pou l kapab konnen èske timoun nan se pou li oubyen èske se pou yon lòt moun. Nou konnen nasyon pa nou an pap manke nou, kèlkeswa yon bagay te pozitif, e y ap fè l vin negatif. Se konsa mes amours, m swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Se jis m te pote yon ti enfòmasyon pou nou konsènan pitit Roody Roodboy la, li fèt avè Mamòl, si je me trompe pas. Yo te fè konnen ke se pa pou Roody Roodboy timoun nan ye, e anpil moun te pataje santiman yo, pataje ide yo anba foto timoun Roody Roodboy lan. Ankò mes amours, m swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Mèsi paske ou pral pran tan ou, pral pran san ou pou kapab gade ti videyo sa. Mèsi, à la prochaine.